Wi, fanatik mwen yo malad. Ok. Malad, bon malad la, paske m t ap panse pou m travay pou m wè kisa m ka fè pou nou. Epi le moman ke m vin fè yon reyinyon a timoun yo, pase m gon kote m fè m pral fè yon biznis. Epi tou, yo tann yon bagay pou mwen devan. Yo tann yon bagay pou mwen devan, bagay la pran m nan pye. Aktyèlman la, n ap wè se tretman m ap fè pou pye a. E pye a enpeche m dòmi leswa, l ap grate m. Men m konn Bondye pa gen anyen l pa ka fè. N ap fè yon ti soufri pou mwen kanmenm paske m ap aranje sa, ok. M ap aranje sa e m pwomèt nou ke m p ap kanpe. M p ap kanpe, m p ap fè bak. M te kòmanse, m ap fini. Se lòm, se lòm panse yo se mèt latè, epoutan yo pa mèt latè al rele le gran Dye. Pèsòn pa ka enpeche pèsòn delivre. Pèsòn pa ka enpeche pèsòn rive kote l dwe rive. Kòm m wè anpil moun, wòl yo se enpeche moun avanse. Moun nan pa gen devwa avanse, li sipoze rete konpi yon sèl kote, menm kote avè l pou l pa fè anyen. Men m pa gen danje a sa, m pa gen danje a sa. M gentan konnen chen pa janm jape machin ki kanpe. Se machin k ap kouri yo toujou jape. Mwen m pa gen danje a sa. Vle pa vle mwen, m ap rive. E m p ap bay vag. M p ap bay vag, okontrè. Kòm kounye a m pa ka kanpe sou pye a, m reziye m, m ap pran ti pasyans. Epi tou, depi pye a fin bon, n ap demare pou pi rèd. N ap demare pou pi rèd. Pa okipe yo. Makak y ap fè. E sèl Bondye k chèf. Pa gen pèsòn chèf sou latè. Sèl Bondye. Moun ou ka fè tout tenten w vle, ou ka fè tout makak ou vle. M pa ka kont ou, se wòl ou. Se enpeche moun avanse, se fè fetich. W ap degaje w. Men mwen menm m ap rive kanmenm. Mèsi anpil fanatik mwen yo, m panse n ap konprann.